Se toujou yon plezi pou m gen avè m sou plato sa a, Manbo Langlise Schmy, ki se yon fanm ekrivèn, antreprenè, se yon fanm ki vrèman gen anpil chapo, e chapo sa yo pèmèt li òganize osi de festivite ki egal a de fèt kiltirèl, ki gen koulè lakay, mistik poukwa pa, piske soti nan lakou ki gen anpil moun ki sèvi, manman l se manbo, li se manbo. Men kòm dabitid, e chak fwa l pral gen evènman sa a, li toujou make sure ke li pase sou plato sa a, ki se lakay li byen si, piske Langlise Schmy se yon kolaboratris vrèman enteresant. Donk chak fwa w vin la a Langlise Schmy, li egal a sa w pral fè la a, paske m pa la pou m poze w kesyon, m pa kwè m ap ka poze w kesyon, e men m sèlman vle salye w. Gedevi oubyen Gedevi, Vodouvi? Vodouvi, ou se pitit vodou, ou se yon vodouyizan. E mwen menm, mwen se yon vodouvi ki vin manbo, sètadi mwen gen yon tit. E si m di Aboudayi? Yi. Bila bila. Kongo. Lè bouda fache. Kote l chita? Tonnè! Atè l chita. Men kòm bouda pa fache kounye a, se e kontan l kontan l chita sou chèz sa. Languichi, welcome lakay ou. E rezon an senp, se paske premye novanm, se pral Gede, wi. Gede, e se la Tousen pou yon pakèt lòt kote. Donk nou menm nou fete yo kèlkeswa kote nou ye. Ou toujou gen evènman sa ou fè nan menm peryòd lan. Donk ou pase bò isi a pou vin pale avèk de twa moun ki pral enterese de manbo, ou, de kilti yo. Wi, manbo makou, Tousen, ou, e makousen, e, bon, tout kalite, paske mwen pa sonje. Manbo Ginen. Manbo Ginen. Men gen ti bòkò yo tou, ti ougan yo tou. Ou konn nèg ki kouche ougan yo tou. Ou wè gen de moun ki pa ni ougan, ni, epi yo te nan linye bòkò. Wè, se sa. Pale avè nou, Languichi. Bonswa Rigolo, mwen kontan ansanm avèk ou, mwen kontan nan kay la e m ap salye tout moun ki ap swiv antrevi sa, e m ap salye Pep News e tout lòt moun ke mwen kolabore ansanm avèk yo. Chapo ba pou nou e mèsi a tout moun ki sipòte m tou depi ke lè m ap fè aktivite a ou ankò depi lè ke mwen antre nan kominote kiltirèl la. E wi, jan w di a, premye novanm, e se Gede nou selebre an Ayiti chak ane. Nou pral vide piman nan tchè a. Wi, nou pral fè sa nan Hollywood Live ane sa, de 10 heures du soir à 3 heures du matin, e ou menm w ap host li, mwen di w mèsi paske w ap aksepte avèk pwopozisyon an. Jan w di a, nou tout se yon sèl, nou youn la pou ede lòt, nou youn la pou sipòte lòt, e mwen apresye sa. E wi, ane sa, se yon bagay espesyal. An 2023, m te fè yon gede a vès. So, ane sa, mwen fè gede e cha, m pa vle di mo a. Non, mèt lage l, depi se gede, se. Ok, ok, non, paske mwen, kreyòl la pale, kreyòl la pale bouda ouvè depi se gede. Wi, paske mwen nan antrevi a, so, m ap kontwole m. Ok, ane sa se gede chawony lan. Nou konnen gede li menm, se ba l piman l, e lè l pran piman, se nan anba latchè l pou l foure l, ni devan ni dèyè li, benyen avè l, e gouye sou gouye, sa k fè w ap wè nan tout pòs ke m ap fè yo, e premye pòs la tou se gouyad, paske se gouye nou pral gouye, se plezi nou pral pran, pandan ke n ap sonje dantan nou, ki se moun ki mouri deja yo, pou nou rann yo omaj, e an menm tan tou n ap pran plezi avèk lavi, paske gras a yo menm nou pwoteje, nou fè nou vivan, alò si nou vivan toujou, nou sipoze jwi sa. Donk, e poutèt sa, nan rezon sa, e line-up la diferan ane sa. Ane sa, ok. Wi, ane sa mwen gen Pidous, Pidous Chaloska. So, se li menm ki nan tèt pou Rabòday. Apre sa, nou gen Dadouchi Officiel. E sa ki fè je pull up, tu pull up. Donk, Dadouchi, nou konnen vibe la deja. E nou ka wè sa. So, Dadouchi tou gen gede a depi lè l ap ba nou plezi sou TikTok la. Wi, apre sa, nou genyen DS Haiti, yon rapez. Ok. Yes, yon rapez ki trè hot, so l pral pote chalè anba. Epi tou nou genyen Mon Velino tou. Ok. Ki se rasin, sètadi n ap konekte avèk lwa yo, nenpòt fason li ye a. Nou genyen Atis Panch. Ok. Atis Panch ankò ap pèfòme. Apre sa, nou ap gen yon jèn komedyen ki apèn ap sòti, Wislen, ki pral pote Gede Chawony lan byen. So se. Ane sa, se yon kesyon de Gede Chawony. Wi, Gede Chawony. Alò se mo ak chawony, men nou pa pral fè chawony nan. Antouka, nou pral pran plezi. I'm sorry, I'm sorry. Ou mèt pale. Nou pral pran plezi, paske. M pa vle met restriksyon nan chawony nan. Wi, pa mete restriksyon, pa mete restriksyon, paske mwen menm, m pote stripper. Sa vle di ap gen stripper anndan pou vin bay moun plezi. Ou konnen stripper se a kilòt. Donk, lè gen, se espri Gede yo menm. Gede, lè w ap wè Gede vini, se rad li retire sou li. Se paske. Men èske ap gen posibilite gen de bagay nou pral wè tou anndan? Se la pou ye. Vini pou vini? Vini pou vini. Oh my God! La pou ye. Mwen menm k ap host, bon mwen menm depi m ap host se m pa wè paske se travay mwen vin fè. Ou konprann? Non men e pa chwazi m chwazi pa wè non. Depi m ap travay, m ap travay. Ou konprann? Wi. Donk, jan yo te di a, ap gen Wislen ki ap pote komedi Gede a. E prezantasyon pa l la se, mo a echape m, but e n ap pran pòs la. Apre sa, nou genyen NSL Dans ankò, ki pral pote bon jan dans anba tonèl la, seremoni yo. Sètadi se NSL ki pral pote vibe sa ba pou nou. So, yon moun pa ka rate sa. Kalkile w, w ap gen bon jan rabòday, w ap gen rasin, w ap genyen e stripper, ke vin ba w plezi. Ti mesye ki renmen pran jòf yo. Ap gen DJ tou. Oh! Wi. M oblije pran yon ti tan pou m di w pa ka pa gen DJ. Wè, wè, paske de tout lè fason, tan mò yo, animasyon mizikal, fòk gen DJ. E ki kote kat yo ap vann? Kat yo disponib sou Eventbrite. Apati de 25 dola, akoz konnen Eventbrite se chaje frè extra, men nòmalman tikè a se 20 dola, men akoz se sou li. So, epi tou, sa se early bird ticket yo, gen kèlke ki disponib tou pou kounya, men apre sa, tikè a gen pou vin monte. But si yon moun bezwen pran VIP, e jeneral la se 88 dola, men si moun ap bezwen lòt detay nan VIP la, se mwen menm pou l kontakte dirèkteman, pou m ka ba li l. E anplis tou, moun ki nan VIP yo, avantaj la, se ke y ap jwenn bouyon gede. Ah, gen bouyon gede? Wi. Ap gen tèt ti bebe? Non, non, non. Non, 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 men se just yon kesyon. Non, non, non. Ap gen bouyon gede a kabrit. Kisa bouyon gede ap gen ladan l kòm etan engredyan pou, paske, hey, yo, bouyon gede. Wi. Yon bagay, ou fè bagay sa deja? E mwen fè manje gede deja, men se pa t bouyon. Se pa t bouyon, ok, ok. Non, m te bay diri, m te bay vyann kabrit, epi tou mwen te bay chiktay. P ap gen men moun? P ap gen chè, p ap gen san? Non, e pa sakrifis, e pa gen sakrifis k ap fèt. Li pa yon sakri, li pa oblije sa. Paske, tande Siko, si n ap pale sa la epi m pa di w sa, li tankou moun y ap di, bon, ou konprann. Ofèt, gen moun ki toujou panse se sa yo, e poutan se pa vre. Ou konprann? Donk, m lage l nan men kòm etan fawouch, paske premye fwa fèt la te fèt, m tèlman manje, m gonfle. Bèl bagay. E jiska prezan m la. M renmen wòb ou, e wouj e nwa lan, se kisa l ye, se kisa l ye nan vodou an? Wouj e nwa la reprezante fòs petwo yo, donk mwen la antanke yon bosou. Ok. Bosou marasa? Wi. Ok. Donk, e pa bliye bosou yo se yon lwa toujou fè pati de Gede, sa yo toujou sou menm linye a. Petèt yon moun ka pa konnen relasyon ant Gede ansanm avèk bosou. So, jounen jodi a, w konnen sa, si w bezwen konn plis kontakte m oubyen fè rechèch la. So, yeah. W ap mete Papa Legba nan pòt la, Hollywood Live, lè moun ap antre. Papa Legba djakout la nan do, radio, e nou la e. Si se mwen w ap swiv, w ap chante Gede, non? Non, m p ap mete Papa Legba, men tèm nan se Gede. Donk, e tout sa ki gen rapò ak Gede. E nou konnen anndan fanmi Gede a, nou jwenn Bawon, nou jwenn Grann Brijit, e nou jwenn lòt tip de Gede yo ki se devan lakwa Bawon, la, I mean, de, Gede ti pis, lakwa, epi tou Gede kaptèn. Sa vle di gen plizyè tip de Gede, depandaman de ki rejyon moun nan sòti. So tout linye sa yo. But mwen menm, m pa vle bay twòp detay sou aktivite a nan kòman pral e anndan pral ye. Sa fè mwen di, fòk moun yo vini. Si w pa vini, ou p ap ka wè, ou p ap ka viv. Non, non, moun yo pral vini. Moun yo pral vini paske yo tande pral gen, gon kote k rive, e moun anndan pral gen de chawony. Vire. Wè, tèt anba. Pa gen pwoblèm. M te kontan gen yon Languichmi pou nou te non sèlman rakonte sa, men osi pou mete moun yo okouran de bèl evènman sa a e ki pral fèt nan Hollywood Live. Thank you Kaliko paske w aksepte. Mèsi Kaliko. E travay avèk sister sa. Epi tout moun k ap vini, e make sure ke nou mache kòrèk paske nou tande moun k ap la yo. Epi nou tande sa k pral gen nan se yon gede chawony. Wi, gede chawony. Gede chawony. Sa vle di ou menm ki renmen pran plezi w, ou menm ki renmen gouye, sa se aktivite pa w. Ou menm ki bezwen konn kilti w, ou menm ki bezwen konnen kisa vodou a ye. Sa se pou ou. E de pli tou mwen, jan mwen di l la, ou pa bezwen vodouyizan pou vini. Se sa ki pi enpòtan. Epi se sa menm objektif aktivite ke mwen fè yo. Kòm se pa sèl sa ke mwen fè. E mwen fè dine Freda. Ane pase tou, mwen te fè bagay beny chans. So, gen plizyè aktivite ke mwen fè. Ou pa bezwen vodouyizan pou patisipe nan jan aktivite sa yo. Fòk ou konnen kilti ou. E de pli tou, si ou pa konnen kilti ou, ou p ap ka konnen tèt ou vre. Ou se Ayisyen. Donk, vodou fè pati de ou. Kit ou aksepte, kit ou pa aksepte, malerezman. E ou se yon vodouyizan nan yon sans. Mèsi, e à la prochaine. Boss.